Pi fò ti chyen parèy ou konn ran w ti tout dous. Touswit aprè EP Patwon an fin sòti, rapid rapid yon pwomotè gentan met 200 000 dola a la dispozisyon Wendyy King yon fason pou Wendyy kapab jwe pwogram. Kisa ke sa li menm li vle di pou ou? Avèk EP sa nou kapab di Wendyy mete pye l sou kou rap kreyòl. Anndan EP sa, nou kapab di Wendyy frape lestomak sou ti mesye rap kreyòl yo. Kounya èske l posib pou Wendyy kapab aksepte òf sa ki se 200 000 dola pou l kapab back on stage pou l vin bay fanatik yo plezi? Ebyen wi, anndan EP a Wendyy anonse gran retou li sou stage e se sa menm nou vin fè w wè anndan videyo sa. Donk apati de jodi an, afè Wendyy pap jwe pwogram nan, afè nou pap gen Wendyy sou stage lan, sa fini. Donk kounya la li posib pou n kapab genyen Wendyy medam mesye back sou stage. Bonjou bonswa tout moun, tout fanatik, tout pèp abòne channel YouTube sa, sa kap fèt, kòman nou ye? Byenvni sou Pozitif pou yon nouvo videyo. Avan menm m rantre nan tout detay videyo sa, ban m pran kèk segond pou m salye kèk fanatik enkondisyonèl channel YouTube sa ki pa janm pa la ansanm avèk nou. N ap salye, n ap kite gwo big up pou Wilio Cetou depi Repiblik Dominikèn, Etienne Lavine depi Pòdepè, Lebrun Vitelson Kanada, nou gen Samuel Dumas ki Repiblik Dominikèn, nou gen Salomon ankò ki Repiblik Dominikèn, Clarens Elysée New Jersey, epi nou gen Junior Jacques ki Etazini ki pa janm pa la ansanm avèk nou, donk nou kite gwo big up pou yo. Ebyen wi medam mesye, m pa vle nou sezi jan ke nou tande a, aprè EP Patwon an fin lage rapid yon pwomotè gentan ofri Wendyy 200 000 dola pou Wendyy kapab tounen sou stage pou Wendyy kapab jwe pwogram. Yon bagay ke anpil moun ap tann depi yon bèl bout tan, ebyen wi kounya la medam mesye li posib. Avan menm mwen fè nou tande kote Wendyy anonse gran retou li sou stage lan, banm li pou nou tweet kote pwomotè a ofri Wendyy 200 000 dola pou Wendyy kapab jwe pwogram nan. Ok, pwomotè a t ap pale konsa nan tweet li an, 200 K, ki se 200 000 dola, se pa menm bagay, ekip mwen prè wi, lè w vle monte stage, what we doing Wendyy King. Donk se konsa pwomotè an ta pral adrese l ansanm avèk Wendyy King touswit aprè EP sa ta pral sòti. Men lòm nan vin chè papa. Donk Wendyy montre medam mesye ke se li menm ki patwon rap kreyòl, se li menm ki guid rap kreyòl, se li menm ki kapab mete rap kreyòl a nivo. Imajine w dè ke Wendyy fin jwe la pou 200 000 dola, ebyen on pakèt lòt rapè pral monte pri a, on pakèt lòt rapè pral eseye monte valè yo. Ebyen medam mesye, anndan track se pa menm bagay lan ki se track prefere m sou EP sa, ebyen wi Wendyy di l si l pa 200 K li pap pran kontra. Otomatikman atis lan li menm li di sa, ebyen depi yo vin ansanm avèk 200 K, atis lan ap pran kontra. Donk ann tande ansanm kòman ke Wendyy li menm li tap di sa e nap konprann ke Wendyy di l klèman ansanm avèk tout moun ke wi lap retounen sou stage pou 200 K. Donk nenpòt moun ki tonbe sou videyo sa la ki gen 200 K e ki ta vle fè pwogram ansanm avèk Wendyy, ki ta vle Wendyy back on stage, just dispoze kòb sa ansanm avèk King nan epi wap gen live sou stage ap jwe pwogram pou ou avèk pou fanatik yo. Ann tande ansanm. De pas distance, je ne te sens pas. J'ai refusé de la ken, mais je t'essaie pas. M pap pran kontra si l pa 200 K. Désolé piti, je ne te sens pas. M pap pran kontra si l pa 200 K, désolé piti, je ne descends pas. Donk, depi kontra 200 K, Wendyy ap resevwa l. Sa vle di la gen posibilite pou pwomotè sa ki rapid adrese l ansanm avèk Wendyy e ofri Wendyy 200 K ke Wendyy mande a, ebyen li posib medam mesye pou misye kapab jwenn yon antant ansanm avèk atis. Misye konn sa pou l fè deja, se just kontakte manager atis lan. Ebyen wi medam mesye, Wendyy di l la, depi l 200 K pote l vini. Donk li pa pran kontra si l pa 200 K, men depi l 200 K l ap pran l. Ebyen medam mesye se sa ke m te pote pou nou, wi sa son pwen enpòtan, donk m panse sa gen lontan n ap soufri pou Wendyy ki te fon kanpe sou afè jwe pwogram nan, Wendyy ki te di no stage pou Didi, ebyen jodi an Wendyy di wi stage pou Didi se konfime. Antouka bay opinyon pa w ou menm ki t ap tann ansanm avèk anpil enpasyans, men m panse demen si Dye ve. N ap vin ansanm avèk lòt videyo kote nou pral fè plizyè pwen sou EP sa, sitou sou mizik prefere nou sou EP an ki se Se pa menm bagay ansanm avèk outro a tou medam mesye, patwon an ki vrèman rèd donk nou gen anpil bagay pou nou di. Men jodi a emosyon te anvayi nou, tout pawòl nou ale donk nou pa t deside fè videyo, nou te prefere ap swiv evolisyon bagay yo. Antouka just kite opinyon pa w, di kisa w panse, e ki mizik prefere w, ki track prefere w sou EP an, èske l rive sou ou, e tou kòman ou wè King nan pa rapò ansanm avèk dènye travay ke l te ban nou an. Mèsi anpil ankò yon lòt fwa paske w te gade tout videyo sa, babay n ap tande nan yon lòt videyo.